Sa e pa Leon k ap vin la? Sot achte ti pen. Tèt chaje, pa gen lòt wout la. E la l ap fè yon sèl ti wout la t gen la. M ap kache tann ou la, cheri. Sot achte ti pen sa la, hein? On ti pen konsa. Kounye a la, ti pen yo rete yo dous dous. Yo gou gou. Gad on tenten. Gen yon grangou k t ap pete fyèl mwen la. Hein? On grangou m pa ka konprann. A vin soti pou pete fyèl mwen. Eh fout mèd! On piyay. Bagay yo rèd vre. Bagay yo rèd men. Hein? Eh, m anvi manje pen. Gadon zak. On M pa t di, m pa t di, m pa t pale w? Èske m pa t pale w? Mwen menm nou gèlè konnen lè m ap pale, pale m ap pale met la. Bon kounya m ret madanm ou. Mwen m ta fouye sa anndan tounen. Gad figi l. M ta fouye kounya la kote l gentan sot vòlè pen sa k nan men n nan la kote l gentan sot ki machann li gentan sot fè abi sa la. Mwen menm n ap fè tout machann abi. Mwen menm, nou pap ka fè abi. N ap fè lòt machann abi, nou pap ka fè m abi. Mwen madanm ou kounya pou m pran bann sangwen. Mwen gad, gade l, gade l, gade l. Gade. Oh! Sa m wè la? Kwè e sa? Tèt mwen pap ban m manti. Wi tèt mwen pap ban m manti. Sa m wè a si e te sa vre, fò nou fè atansyon avèk machann pen an. Wi, fò nou fè atansyon avèk machann pen an. Tèt mwen pap ban m manti non. Pandan m kouche la, jan m panse sa, sa tèt mwen di m nan, verite. Non, verite. Atansyon pou nou fè ansanm avèk fi a. Bagay la pa gade konsa. Wè travay sa mesye. Travay sa si m pa kite l, m ka menm vle tchwe moun pou li. Paske jodi, gwo jodi lendi, lòt sekirite chita chita l kay li, men kilè li pou kò parèt. E tandiske kazèk la vini la, li kite tout bagay pou m avèk miche pou nou jere yo. E miche li chita lakay li, e mwen menm menm chita la fè tè, pwa tè mayi, pye blanch lan lari a, epi miche menm ap touche plis kòb pase m. Hein? Non, sa pa fè lojik, sòf ke sa m ta fè, m ap sètoblije mete lespri m deyò tou, m pa ka tout jounen m ap viv tèt atè. M ap met lespri m deyò, m ap bay kazèk la tout verite, sòf ke mwen menm pou m touche menm kòb ak miche. Bon, angi sa m ta sipoze touche plis kòb ke miche toujou. Paske, miche men li lakay li la, mwen menm nan travay la. Kisa m dwe fè la? Mwen panse m pa konnen kisa m ta dwe fè la menm avèk machann pen sa vrèman non. M te di m pa t ap peye machann pen an, men kanmenm, genlè se mwen k ap ay bay Leyon kòb la pou peye fi a, paske jès sa m wè a kanmenm l ap reyalite. M ap fè sa m konnen, m ap bay Leyon lajan pi bay lajan pen an. Wi, se sa pou m fè. Ann pale de sa tou mesye. Pa yo pa janm vin avèk yon moun nan biwo sa menm mesye. Yo pa janm vin avèk ni yon moun pou vin fè yon ti jijman menm nan biwo a. Hein? Enben tout moun sou katye sa, sa yo fè yo mouri oubyen yon lòt kote, oubyen yo vin kouri nan serye. Paske ou pa janm tande kot yonn ou tande yo di w, men tèl moun vini vin fè yon jijman pou yon batay, oubyen men tèl moun vini vin fè yon jijman pou yon vòlè. Paske tout moun, yo, mwen yo mouri, oubyen yo viv nan yon lòt zòn. Hein? Paske lontan, lè yo te konn wè te gen bann moun nan zòn nan la, chak tanzantan yo va fè yon ti jijman, yon ti reyinyon la, e gen de lè tou pòch mwen konn chanje, ase e pa sèl kòb anndan m ap touche a ki m konn jwenn, gen de lè yo toujou met ti bagay nan men m. Men nan moman sa pa gen anyen menm. E sèl ti anndan, tout tan w pa ban m ti kòb la anndan, m p ap jwenn anyen pou m met nan pòch mwen. Hein? E jan m gen lontan mesye, m pa fout kèk nèg kèk kout bonda zam, kèk do men bò tèt. Ah non, bèy yo chanje. Bèy yo chanje. Kite m rete swiv m wè si bagay ap ret konsa menm. Kèt mesye, ou kwè sa m wè a se sa vrèman vre? Paske tout revelasyon m fè, tout reyalite. Ay, m santi revelasyon sa m fè a, li ban m anpil pwoblèm. Paske jan m wè fi a bay Léon kout bra, m santi bagay sa ban m anpil pwoblèm wi la. Nan ka sa, kisa pou m fè? Fòk se chita pou m chita, pou m repanse kisa pou m fè, kisa pou m pa fè. Paske m santi bagay sa tèlman ban m pwoblèm. Tout revelasyon m fè, li toujou reyalite. Revelasyon sa, jan m fè l la, l ap reyalite kanmenm. Pa gen fo mank. Waw! Kisa pou m fè? Oh! M sonje m gon kòb on kote. Men kòb sa a, m pa t vle pou m retire l. Men kanmenm, m ap retire l. Paske maten, m leve a 5 è, m fè manje pou Leyon al travay. Epi pandansetan, l achte pen chèch nan men fi a, epi m vin fè revelasyon an, men kòman fi a ba yon kout bra. Kisa pou m fè? Tèlman bagay la ban m pwoblèm, m di l ap pran kòb la. M ap ba l Leyon, li bay fi a. Paske mwen menm m pa nan sèk fi a. Si m pot kòb la bay fi a, se pa konsa sa prale. M ap tou just bay Leyon kòb la epi bay fi a. Paske mwen menm, bagay sa, m pa ka kenbe l konsa vrèman. M ap peye kòb la pou sa pa vin rive pi lwen. Kounya la m sot dèyè kòb la, m pa jwenn li. E se si m pa konn ki lè m ap jwenn kòb sa. Bondye o. Ah, bebe m. Oh, chéri. Kòman w ye la? Mwen anfòm, wi. Kòman sante a ye? Mwen la, wi. Sa w fè pou jounen an? Ah, m poze m. Paske gon bagay k ap ban m anpil pwoblèm la. Kisa l ye? Bon, depi lè m ansanm avè w, premye fwa ou di m ou gon pwoblèm ki rann ou mal alèz konsa wi. Oh oh! Bagay sa tèlman ban m pwoblèm. Men bagay ki ban m pwoblèm konsa akoz de ou menm. Sa k pase? Paske fi w achte pen nan men l lan, ou konnen tout revelasyon mwen fè, tout reyalite. Vwala, m konn sa. Paske mwen dòmi, mwen wè fi a k ap ba ou yon kout bra. E mwen menm, ou konnen tout sa m fè, tout revelasyon m fè, verite. E jan m nan fason m wè l la tou, m p ap janm ap, paske m te gen yon ti kòb, m te sere. Kanmenm, genlè se kòb la m ap ba ou pou pote bay fi a. Si se mwen k al pote bay fi a, sa ka pa pèmèt jan m ak fi a pral bagay la, li ka. Non, m konnen w renmen zen. M konnen, si se pou zen an, m konnen w renmen sa. Sa vle di la, bon, ou mèt ban m kòb la pito. Ou mèt ban mwen, m a ba li. Paske, si toutfwa se ou menm k al rankontre avèk fanm sa a, m wè a la, li twò an chimè, l andyable. Kounye a w al rankontre ansanm avè l. M gen lenpresyon bagay la p ap dous paske se ou ka fin ba l kòb la pou otan goumen pete, ou konprann? Oh, Léon, kòman w di m renmen zen? Nan ki fason m renmen zen an? Non, sa k fè m di w renmen zen, cheri? E paske, imajine w, dam nan, ou rankontre ansanm avè l deja, ou fè yon zen avè l, wi. Kounye a la, si toutfwa w al pot kòb sa ba li, ou konn se ki jwèt zen k ap gen la? Léon, ban m di w, ban m esplike w byen. Pandan fi a te vin lakay mwen an, Fi ap di tenten, E tandiske li pèmèt li di konsa, m pa menm ba w manje, ti pen chèch la ki ba w manje. Ok cheri, m konprann. Wè, bon, an swa mwen menm m mande w eskiz, paske se mwen menm ki te al arive pèdi dwa m ki fè dam nan te ka rive jiske la. Ou konprann? Ann bay sa vag. Nou p ap rive pi lwen avèk sa. Ou konprann? Sa vle di, non senpleman, mwen menm an swa la, ou ka pete zen ansanm avè m tou, pou bagay sa. Men ann bay sa vag, ok cheri? Antouka, Léon, m ap ba w kòb la, men sa fè m ap ba ou kòb la paske w mande m eskiz. Men si w pa t mande m eskiz, m t ap kite malè a rive w. Paske mwen menm, tout revelasyon m fè, tout reyalite. Men pa gen pwoblèm cheri, m ap ba w kòb la pou peye machann nan pou sa pa rive ankò. Men pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. An men, ou al dèyè l non. M ta pote l ba l? Kòb la? Wi. Bon cheri, ou konn ki kote kòb la ye, ou mèt pran kantite kòb la ou bezwen an pou ba l fi a. An bon, ou konnen, sa vle di m pa t vle al foure men m nan kòb la. Kounya la, ou ban m dwa, m ka al dèyè l kounya, èske w konprann? Men m pa gen pwoblèm non cheri, paske m pa vle pou malè a rive w. Men jan m fè revelasyon an kanmenm m konnen pou sa pa avanse plis ko, ou mèt al chache kòb la, ba l fi a kòb la pou reyalize sa. An bon ok chouchou, pa gen pwoblèm. An bon ok. Men zak. Madanm mwen ap banm kòb la pou m remèt. E men m gentan pran kòb. Hey! Wi, wi. Bon, kounya tout kòb sa m pral leve m pral bay machann nan. Ou kwè machann sa pa t ap ri m? 300 000 dola mesye pou m pran, pou m pote bay machann sa. Kèt! Konn sa m ap fè wi. M ap arive pran kòb la, m ap peye 2, m ap peye 2 nèg pou fout l atè pou mwen. M ap peye 2 nèg m touye l. E non senpleman sa, m vin tande yon machann, machann nan zòrèy mwen, machann, machann. Monchè, non senpleman menm kote m sòti a mwen menm, mwen menm pa manyen anyen frèt. Nan ti zòn, ti zòn nan senpleman. Ha! Wa di li pote peyi a sou do l, m pa bezwen di w. Pou mache, yon ti machann, yon ti machann ke ou ye, hein? Yo achte yon bagay nan men w. Rete cool. Gwosè 1000 dola, m pa wè mwen menm ki pral lonje l bay yon machann non. Peyi a di, hein? Kounye a kòb sa la, m ta jwenn li la, m ta fè plizyè lòt bagay avè l, plizyè ti komès avè l. Kounye a m pral lonje l bay machann. Anyen pa gen pwoblèm machann nan. A nou de. Kounye a kòb sa, m pral pran l, m pral peye yon patnè m, ta fizye l anba raje yo, epi, non sèlman l fizye l anba raje yo, sa w tande a tou, bon, tout ti kòb mwen ret pou mwen. Kòb mwen ret pou mwen. E konsa bagay la ye. Mwen ba l yon 500 goud la. O nan 1000 dola, ba 500, m ret 900 dola nan men m. Okipe l. Monchè, m al fè plan.